Jan m santi w ap twonpe m nan kay. Kòman m ap twonpe w la cheri? Wi, jan m wè w nan kay la m santi w ap twonpe m. M pa moute, m pa desann tout jounen m chita anndan kay epi n ap twonpe yo. Kòman w ap vin pran pòz ou la? M pa t gentan pale avè w? Èske m pa t gentan pale avè w? W ap vin. Madan Jewòm met kilòt sa. Poukisa kesyon sa yo? Kòman poukisa kesyon sa? Chak jou sa w te di m. Madan Jewòm kilòt la e pou ou li ye Madan Jewòm? Pa diskite Madan Jewòm kilòt la e pou ou li ye. Sou moun soti kilòt la e kilòt ou li ye Madan Jewòm? M ap kouche a Chachou. Kilòt la e ok twòp pale anpil Jewòm mande madanm ou kote l te yè swa. Mande madanm ou kote l te yè swa. Madanm kote w te yè swa? E pa t nan kay la m te ye avè w. Ou mande Madan Jewòm ou pa t met nan kay la èske ou pa t ap fè fo gaz yè swa? Poze kesyon èske ou pa t ap fè fo gaz yè swa? Madanm ou te avè fo gaz yè swa? Wi m t avè l wi. Oh ben wi. Jewòm wè pandan madanm ou t ap sot ka fè fo gaz la. Kilòt la sot tonbe. Fo gas la t gentan pase ba l kilòt la maten an, li pase lakay la, li di m Chachou, pran kilòt. Fo gas la t gen pye pou l te pote l ba l. Ebyen kanpe se pou sèvis, pou sèvis m aprann li, pou sèvis m aprann li. Li ban m kilòt la, li di m pote l bay madan Jewòm pou li. Kounye a Marilyn wè li di wè kilòt la e kilòt yon lòt fanm te mennen nan kay la, ap vin pran pòz ou. Kilòt la e pa kilòt ou li ye? E pa, e pa. Ok Chachou, pou tout sa m fwa Chachou nan kò m toujou. Ou wè m te pran w nan je?